Pwoblèm nan se yon pwoblèm nasyon. Menm sosyete esklavajis la, se li ki la jou jodi a la. Menm estrikti ki te pwodui esklav la, li la. Yo di gen 5 milyon Ayisyen k ap mouri grangou paske yo p ap ka jwenn yon manje. Si yo di gen 5 milyon Ayisyen ki te mouri grangou, m pa t ka fè anyen. Men si yo di k ap mouri grangou, ou di apral gen tout tè sa yo la, gen dlo, gen solèy, gen moun, epi pou nou pa ka konjige sa yo. Lè w ap viv, se pou aprann moman ki rive pou w di se fini. Fò w pa atache a anyen. Pa egzanp, tankou wè lè m t ap viv Gwojan, lè anpil moun al lakay mwen, yo wè anpil pye bwa, yo wè kay mwen, kòmsi m ta di w, yo ka di, wouy, gade kòman yon nèg ap viv nan yon espas ke m kreye. M pa te jwenn li avèk anyen. Se yon espas kote moun te konn poupou. M transfòme li, e se sa m renmen menm. Transfòme yon espas ke yon moun te panse ki pa anyen. Kote w chita la? Soti nan miray anwo a, rive anba, nan limonad. Se fatra ki te gen la. Se 112 kamyon fatra m retire la. Se sa m renmen menm, se pou moun wè ke pa gen anyen ki enfiniman bon ou enfiniman move. Se kisa ou fè, kòman ou jere espas sa ou transfòme li. Kote m ye la jodi a la, sa pa gen okenn enpòtans nan 2 zan ou tande ke m pa la ankò. M al yon lòt kote ankò. M transfòme l ankò. Se nati m menm. Transfòme yon bagay de anyen, fè l vin yon bagay. Sensèman, m pa gen okenn atachman paske m ka fè l ankò. Se lè ke ou dezespere, lè w gen yon bagay ke w konstwi, ou pa gen espwa ke w ka fè yon lòt ankò. La, w ap gen chagren, w ap charye tout doulè la ladan. M pa gen doulè. E kote m te ye a, sa m fè kounye a la, pa kanmarad sa m te gen Gwojan. M pa atache, onètman, m pa atache a anyen. E m pi alèz ankò. Lè, an nou pran egzanp Kitanago. Se yon bout bwa ki pa te anyen, men ki vin yon mit, ki vin yon senbòl nasyonal, entènasyonal. Men se yon bout bwa. Men, yo te boule bwa a. M pa gen okenn regrè yo te boule bwa a. Sa li te gen pou te fè, li fin fè, li fini. Kote m te rete Gwojan? M te fè l. M viv 25 an ladan. M satisfè. Sa k ap pase nan peyi a la, li entèpele tout Ayisyen, ke y la, ke y pa la. M ap pale w ke y ann Ayiti, ke y deyò Ayiti. Pa gen yon moun ke sa pa atire li pou l konnen ke gon pwoblèm k ap pase, men nan lavi m, 60 an, se anpil tan, men nan lavi nasyon an, 60 an, se petèt 60 jou. Kòman nou pral fè pou sa k rive la a pa janm rive ankò? Se li ki pi enpòtan pou mwen e m panse se konsa pou kolektivite a gade l. Wi m mòtèl, m gen pou m mouri. Sa konsa m gade li. E èske m t ap gade l konsa si se te yon moun mwen ki mouri? M pa konnen. Men pou mwen menm, kòm m gen pou m mouri, kisa ke m fè? Ou sezi ang lan kote m ap gade l la, sa vle di tout sa k ap pase anndan peyi a, kisa nou ka tire ladan pou pèmèt nasyon an grandi, gade lavi yon lòt jan, pou sa pa janm rive ankò. Se konsa mwen menm m wè li. Ki fè ke lè m al gade o sengilye, wi, entèl mouri, entèl mouri, entèl mouri, 12 janvye, entèl mouri, entèl mouri. Men kounye a la, kòman nou konstwi kay? Se li ki ap enpòtan. Èske n ap konstwi kay pou lè yon tranblemanndetè pase, pou nou tout mouri ankò? La, se li ki pwoblèm nan. Sa k ap rive nasyon an la jodi a la, se jan ou sot di talè a, se kòman adrese li. Si nou pa byen adrese li, l ap reparèt ankò. Sou yon lòt fòm e ki ka pi terib ankò. Sa ki enpòtan. Ki sa n ap fè? Vire l tounen, ki sa n ap fè? Kounye a la, an nou pran endividi yo ki avèk zam nan, ki ap teworize popilasyon an. An nou gade sa. Ki sa k pwodui l? Ki sa k te dwe fè? Ki, se pa inosante m ap inosante pèsonn moun. Non, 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 non. Lwen de la. Ki sa ki te dwe fèt anndan sosyete sa a depi 1804 ki pa fèt, ki vin pwodui sa? Gen moun ki ka di ke se de moun ki pa al lekòl. Pa twonpe w. Moun k ay lekòl fè plis ke sa. Okontrè, si w ap pral gade, se moun k ay lekòl ki pwodui sa. Ki fòm edikasyon ke nou te bay sosyete a pou y rive la? Se li pou n ay mete an kesyon. Kesyon banditis la, ki sa k pwodui l? Èske, m pa di si non, èske lè nou soti nan sitiyasyon sa, èske n a pral pwodui sosyete a pou l repwodui sa ankò? Se pi move bagay ki ka rive yon moun, se esklav. Lè nou te goumen pou n soti nan lesklavaj, gon bagay ke nou pa t fè, k ap pouswiv nou jodi a la. Terapi. Menm sosyete esklavajis la, se li ki la jou jodi a la. Menm estrikti ki te pwodui esklav la, i la. Lè n ay lekòl, nou ranfòse sistèm nan ki mennen nou la, jodi a la. Moun anwo, moun anba, nèg lavil, nèg andeyò, nèg gwo, nèg kout, nèg lèd, nèg nwa, nèg tèt grenn, nèg cheve siwo. Stigmatizasyon sa a. Se li ki mennen nou la. Nou gon peyi kote ke nou segmante tout bagay. E nou gade tout bagay, blan ou nwa. Enfiniman bon, enfiniman move. Fò n rechita pou n redefini sa k rele la race humaine. Fò n chita pou n redefini konsèp nasyon an. Fò n chita pou n redefini ki kote nou vle ale avèk tèt an nou. Men solisyon an kote l ap pral rive. Kote nou ye? Ki kote nou vle ale? Ki wout n ap pase? Ki mwayen n ap itilize? Mwen menm, m fin ekri deja sou sa. M prezante pwoblèm nan. Ki etap de solisyon e ki tranzisyon, e m pa pale tranzisyon politik non, tranzisyon nou dwe fè de lesklavaj a moun e kisa l ap pwodui lè nou vin moun. Ban m ba w, ban m ilistre sa m di a. E an nou pran egzanp fatra. Nou konn di, jan Sendomeng pwòp, pou Ayiti pa pwòp. Sa vle di nou pa menm gen konsèp de pwoprete. Se Sendomeng pou nou wè pwòp, pou nou konnen defini sa sa vle di pwòp, epi pou nou ka pwòp. Se ke nou pa genyen kapasite de disèneman. Nou gade fatra nan lari a. Mwen menm m poko janm wè fatra nan lari a. M ap pral di yon bagay ki ka parèt chokan. Atè a, ke w wè fatra a, atè a se yon ekran de sèvo nou. Tout sa w wè nan lari a, se anndan sèvo nou ke l ye. Jou nou retire fatra anndan sèvo nou, li pap nan lari a. M kwè ke sa m di a ka eksplike tout sa ke m vle di. Lè w ap defini moun, gon bann bagay wi pou defini moun. Se pa men pye non. E nan vodou yo di vivan de pye de bwa balanse. Ou poko moun non. Ou son être. Ou mache, ou pale, men lè y ap pale de moun, gon lòt jan y ye wi. Lè w ap wè yon être, ou wè yon bèf, bèf gen tèl konpòteman. Bourik gen tèl konpòteman, cheval. Nou menm, kòman nou defini nou? Sa k rete nou? M di w li deja. On terapi kolektif. Men kote terapi a ye. Avan 1430 yo, nou te moun. Kote nou te ye an Afrika, nou te genyen valè. Arive Pòtigè yo an Afrik, nou te akeyi yo. Lè yo vin jwenn nou, yo wè nou kòm yon lòt espès. Yo te ale avèk nou Lisbòn, prezante nou nan zou. Moun vin ap touche nou, ap pase men sou nou pou wè èske sa, lè yo pase men, èske koulè sa ap rive nan men yo. Yo te vin wè nou kòm yon lòt espès ki vin bay lesklavaj. Nou fè 300 zan esklav. Pandan 300 zan esklav sa, nou pa t gen yon lòt referans. Se kolon an. Siperyè. Nou blanchi tout sa ki bon. Nou nwasi tout sa ki pa bon. Nou bay valè a tout sa ki diferan de nou. Nou banalize tout sa ki sanble ansanm avè nou. E se sa ke nou bezwen fè kounye a la pou nou tounen moun. Pou nou tounen moun, fò nou aprann apresye nou. Tout bagay bon sof nou. Egzanp, tèt grenn, se yon mepri, ti zòrèy, se yon mepri, nen plat, se yon mepri, gwo zòtèy, se yon mepri. Pou nou te ka, tout sa ke nou te ka, ki te ka parèt bon pou nou, nou blanchi l. Cheve siwo, bèl nen, bèl koulè, tou e tou ki te dominan. On lòt bagay, m ap pale kreyòl la, yo aksepte tout fot franse e tout fot kreyòl. M ap pale angle, yo aksepte tout fot angle. M ap pale espanyòl, yo aksepte tout fot espanyòl. Men depi se franse m pale, menm mwen k ap di mo franse a, m ap chache pou m pa fè fot, pou m sanble ak mèt la. Nou ponkò ka soti nan sa kolektivman. E n ap chache kote lòt la fè fot la menm an fransè a. Men an kreyòl, pa gen pwoblèm. E bon, ou poko ka aksepte tèt ou, ou poko ka moun. Terapi sa, ou bezwen fè li. Se sa ke m bezwen, ke nou arive chita pou n redefini valè yo. Valè yo pa sa ke yo te ban nou pandan lesklavaj, ke nou kenbe a no jou. Fò nou redefini valè. E mit pa pèmanan. Mit dwe chanje. E sa m ap di w yo la, anvan, anvan, anvan. Sa m ap di w yo la, se pa lekòl w ap pran yo non. Se rechèch pou al fè. E se pa nan liv FIC yo non. Se pa la w ap jwenn yo non. Fò w bay tèt ou tan pou al fè rechèch, ale nan bibliyotèk dan lemond. Èske kounye a lefèt ke w kòmanse rezonman w lan pa nou pa moun nan, an li menm li pa pwoblematik? Ok. Ou wè sa m vle di a? M konprann sa w di. M a pral ale kontrè a sa w di a. Yo fè w di. Mikwòb pou tiye Ayisyen an, fò l gwosè yon bourik. Yo di w aksèpte w. Kòman sistèm nan te ye lè te gen lesklavaj? Se ke esklav yo te viv nan de ti kay klise. Kolon an t ap viv nan yon kay ke yo rele kay mèt la. Lè nou te poze kesyon pou di sa sa ye, li di w li fèb, li pa ka viv nan mikwòb. Li fè w di mikwòb pou tiye Ayisyen fè gwosè yon bourik. Nou viv avèk sa, nou konprann ke li nòmal. M ap ba w yon dezyèm egzanp. Sila di manman mwen grangou, sila di sa pou m fè pou ou, sila di ann ale vòlè, sila di si yo kenbe nou, sila di mwen menm m pa ladan. M pa konn si w te chonje ti bagay sa lè w te timoun. Pandan lesklavaj, yo t ap fè nou di sa. An nou etidye l. Sila di manman mwen grangou. Sila di sa pou m fè pou ou. Sila di ann ale vòlè. Sila di si yo kenbe nou. Sila di mwen menm m pa ladan. 5 antite sa yo, pa gen youn ki pote solisyon. E n ap repete de timoun nan ap chante jiskaske yon granmoun nou leve ak sa nan tèt nou. Men, yo pa janm di, sila di m vle travay tè. Sila di m ap pote semans. Sila di m ap sanble moun yo. Sila di m ap transfòme. Sila di mwen menm m pran devan. Poukisa se pa sa? Poukisa y ap fè nou di a chak moman, 5 dwèt, yo tout pa menm. Fò gon youn siperyè, youn enferyè, fò nou tout pa menm. Se tout sa yo ki demounize nou. Se tout sistèm ke yo te kreye pandan lesklavaj la ki anpeche nou transande nou, ki anpeche nou soti kote nou ye nan kakan an, pou nou eksploze, pou nou vin gade, pou m ap gade w antanke moun. Edikasyon ke m pran pa fè m gade w antanke moun. Li fè m gade w an fonksyon de edikasyon ke w genyen. Aparans ou. M ne prejije. Yo konstwi m pou m prejije. Ò, w ap vin moun, se lè w aksepte w. Se lè w aksepte ou menm kòm antite, ou se yon moun moun. Toutan w poko rive fè sa. Gade relasyon nou anndan sosyete a. An nou pran egzanp, on chante, majorite tèks nou. Gade nan ki nou pran plezi. Nou pran plezi nan tout sa ki zen. Gade, on chante fèt, y ap gade chante a, ki pwen lòt la voye sou tèl djaz. Se konsa yo te konstwi nou. Gade, Se tout sa ki mal de ou, se li y ap fè m chache konnen. Al koute yon radyo. Èske w janm tande y ap pale byen de yon moun? Sa yon moun fè, pa gaye non, ki bon, pozitif bon non. Depi fon mal, nou pran plezi nan sa. Se lesklavaj ki mennen nou la. Nou poko soti ladan pou nou vin moun. Sa se yon bagay ki trè pwofon m ap eksplike w. Se rechèch ke m fè a ki mennen m la. Se sa ke lè m di nou poko moun, nou poko aksepte tèt nou. Valè ke nou genyen antan ke tèl, nou pa aksepte, nou pa pwononse. Tan de refleksyon. M te gen 20 an. Tout sa m t ap eksplike w talè a la, ki pwoblèm mwen. M ap viv anndan yon sosyete, nan jewografi, yo di m, anndan lekòl ann Ayiti wi, yo di m Ayiti mezire 27 750 kilomèt kare. Pou yo montre m si peti ke m ye, yo di m Venezyela 33 fwa pi gran pase Ayiti. Yo pa di m m 4 fwa pi gran pase Matinik, Jamayik, non. Yo refere m a yonn ki montre m jan m piti. Yo pa refere m a yonn ki montre m jan m gran. Sa m ap di w la, m ba w li kòm gen. Bay on blag sou nasyon. Ba Ayisyen dènye plas la, w ap wè tout Ayisyen ri paske pran plas negatif la. Yo asime sa w di a se sa. Yo toujou di depi nan ginen ti nèg ap trayi nèg. Tout sa k negatif sèlman se li m konnen de mwen. M te bezwen pwouve nou se pa vre. Nou pa sa y ap di nou an. Se anndan kakan ke nou rete. Se sa ki Tanago ye. Se te soti Lèziwa, rive Wanament, an 27 jou, 738 kilomèt, 45 komin, 7 depateman, kote n ap mache, se te pi gwo sal de spektak ki egziste sou planèt tè a, kote tout moun aktè e spektatè alafwa, kote premye fwa gon amoni nan dimansyon sa, kote chak moun ap di yon lòt, ban m fon kou. Nou te montre lemond men amoni ki ka egziste antre nou. Se sa m te bezwen pwouve. M pwouve l. Avèk ekip la, nou fè 27 jou ap fè spektak sou yon sèn de 738 kilomèt. Pa gon spektak ki dewoule konsa ankò sou planèt tè. Okontrè, nou ta dwe bay tèt nou sa yo rele Guinness Book Record. Nou ta dwe bay tèt nou rekò sa. M fin fè li. Kounye a la, m te nan teyori. M t ap teyorize lide ki nan tèt mwen pou montre ke nou kapab met tèt ansanm. M soti nan teyori a, kounye a m pase nan pratik. Kote lide ke m te montre nou ke nou ka mete ansanm nan, li vin nan faz pratik la. Nou gon lide, mwen menm ansanm avèk yon asosye ki rele Alix Saint Franc, k ap viv Ozetazini. Nou chita ansanm, nou, mwen menm se ideyològ m ye, m ap pouse lide. Misye li menm, li transfòme lide a sou fòm syantifik, kote ke li monte yon plan dafè. Epi nou di Ayisyen, nou sonje ke nou te fè Kitanago. An nou soti nan teyori, pwouve ke sa nou te fè a, nou te konprann li. Sa w ap gade la, se Kitanago ekonomik. Ayisyen, toupatou sou planèt tè a, ann Ayiti e aletranje, met ansanm yon kapital. Pi piti kòb ki mete ladan, 2000 dola. E gen moun ki mete 100 000 dola. Nou gen kapital la ki se 5 milyon dola ameriken. Pou n fè sa w ap gade la. Yo fè l sou baz konfyans. Ki montre ke wi nou kapab met tèt ansanm pou n fè yon bagay. Egzanp lan la. M pa gen 5 kòb la non, ladan. M pa gen 5 kòb pa m ki nan sa la. M genyen lide m ki vo lajan. Men mwen menm m pa yon kapitalis, m pa yon nèg ki te gen kapital. Ayisyen di, nou pa gen lajan etranje ladan. Nou pa gen lajan ONG ladan. Nou pa gen lajan anbasad ladan. Nou pa gen lajan leta ladan. Nou pa gen lajan asosyasyon ladan. Endividyèlman, avril 2023 a jodi a. Ayisyen fè sa. Wi. Premye jou m kòmanse pale de sa, se nan yon radyo Ozetazini ki rele Kadans TV. Nan dezèdtan, Ayisyen envesti 300 000 dola ameriken. Yon dimanch davril 2023. Nou kapab. E sa w ap gade la, li pa pou mèt fèy vèt non. Se yon jeran m ye. Li se yon egzanp. Tout moun di wi ou kapab. Men genyen yon estrikti, kounye a nou mete ansanm avèk yon lòt enstitisyon Ozetazini ki se li k ap fè jesyon lajan an, ki rele TripCorp, k ap jere lajan an, ki legalman asire lajan an pou tout moun ki envesti. Ke nou menm nou enplemante aktivite a isit an Ayiti. Pwojè a, se yon pwojè ki vini apati de yon konsta mondyal an 2022, kote ke FAO, Bank Mondyal, tout, yo di gen 5 milyon Ayisyen k ap mouri grangou, paske yo p ap ka jwenn yon manje. M di bon, antanke avangadis, si yo di gen 5 milyon Ayisyen ki te mouri grangou, m pa t ka fè anyen. Men si yo di k ap mouri grangou, la, blan pa ka di m mouri, m mouri non. Ou di apral, gen tout tè sa yo la, hein, gen dlo, gen solèy, gen moun, epi pou nou pa ka konjige sa yo, e se de la inisyativ la derape, gen yon estrikti k ap jere enstitisyon an, ki ap bay le ton, kote ke nou devlope yon ekspètiz nan mayi, ki se pwen fokis nou. Mayi, ki sa nou fè? Nou pran, nou plante mayi a, nou transfòme mayi a, nou fè pen, gato, bonbon, ji, akasan an likid, akasan an poud, nou fè pate, nou fè tchouna, nou fè diven, e nou fè e plizyè lòt bagay ankò avèk mayi. E pandan n ap fè mayi a, nou vin wè, men, nou fè yon pwodui derive de mayi ki rele chidou. Nou fè l avèk pitimi, nou fè l avèk patat, ke k ap pral nan mache a trè pwochènman, ke moun ka achte, yon pwodui de Mèt Fèy Vèt Manman Doudou, chidou. Kòm gon pwodui ki sou mache a k rele chiko, nou menm, nou pa ka rele pwodui nou chiko, Kòm chi a egziste, e depi w ap pouse yon poul ou di ch, epi dou, nou rele l chidou. E avè li, nou fè yon ji enstantane, kòm nou menm n ap chache kreyolize tout bagay, olye nou rele enstantane, nou rele toplip. W ap fè yon ji ansanm avè li, nou ba w poud la, san adisyon chimik. Atansyon, nou pa gen anyen nou fè ke nou mete ankenn adisyon chimik pou pèmèt li kenbe. Nou mete pwodui sa e nou fè yon labouyi toplip tou. Kote ke nou ba w poud la, ou vide dlo cho oubyen lèt cho ladan, manje. Nou fè kasav tou. Mwen genyen platin ki a pwopàn, e se menm gaz la, dechè pwodui mayi a, k ap pral ban nou gaz pou nou kuit. E kasav la, nou fè piman tou. E kounye a la, trè pwochènman la, disi novanm, w ap vini la, nou achte, nou kòmande de materyèl an Chin, k ap vini, ki rele, yonn nan rele estudez, ki pral ponpe w chidou a 200 kilogram è. Nou kòmande moulen k ap ba w 5 tòn de mayi, de farin mayi pa jou. Nou kòmande de vanèz k ap ba w 4 tòn è. Ki vle di ke trè pwochènman la, M ap tou lanse mesaj la bay tout moun ki gen tè nan nò, nòdès, nòdwès, plante mayi. Fèmen zye w, vin vann nou li. W ap achte mayi moulen? Pa okipe w. Disi novanm, n ap konble tout teritwa ak mayi moulen lokal. Mak Mèt Fèy Vèt. Ou soufri, ou gen yon pwoblèm sik, ou pa ka manje pen ki fèt avèk ble, paske gen gluten ladan, w ap manje pen ki fèt avèk mayi moulen. Sa w konn wè, kòmsi m ta di, w ka di, mayi moulen! Enben, se yon pwodui de liks n ap fè l tounen. Ok? E nou gen anpil lòt pwodui ankò ke n ap fè derive de mayi, manyòk e piman. Jodi a pandan m ap pale avè w la, m soumèt yon dosye a ministè ekonomi ak finans pou l anfème nou 2000 ekta tè nan Dima Fòlibète pou nou kapab monte fèm agrikòl la kote ke n ap plante tout sa ke nou bezwen pou transfòme. E m ap tou di w ke tout sa ke nou gen la, se pa nou k plante tout. N achte, e gen de zakò ke nou fè avèk plantè, ke nou ba yo sèvis avan, yo remèt nou pwodui kòm echanj lajan. Epi yo vann nou danre a. Nan 2000 ekta tè a, nou gen yon gwo bezwen, se lèt. Lèt ke nou bezwen an, se pou transfòme, pa egzanp, nou gen yon kontra avèk PNCS, pou nou bay 5000 timoun lekòl yon ji. Yon fòs kawo, yon ji manyòk, yon akasan, e tout sa yo se ak lèt ke yo fè li. Kote ke nou bezwen lèt. Ò, nou pa ka mete presyon sou bèf ki gen nan zòn nan, sou 2000 ekta tè la, n ap pral mete yon 100 bèf letye, kote ke nou kapab genyen lèt pou apwovizyone konpayi an pou kapab fè sa nou te ka di respekte kontra ke nou genyen avèk PNCS. Jodi a la, enstitisyon an ap wode toujou. Lè nou di wode, nou poko gen pwodui de mas ki soti nan lari. Vu kapasite de transfòmasyon nou. E m te di w talè a ke nou kòmande dè aparèy pou nou antre nan volim. Men nou gen de kontra avèk de enstitisyon tankou Anbasad de Frans ki achte de tòn de may moulen nan men nou pou nou bay, pou bay nan lekòl. Nou gen kontra avèk Food for the Poor ki achte 200 000 mòso kasav de 40 gram nan men nou pa mwa pou bay nan lekòl. Nou gen kontra avèk PNCS. Nou gen kontra avèk diferan lòt enstitisyon ki nan kesyon, nou gen ASESO ki achte mayi nan men nou pou onore kontra li nan lekòl yo. Nou gen kontra avèk ASESO kote nou pwodui manba paske nou gen machin pou fè bè darachid, manba ke li menm li bay nan lekòl. Nou genyen plizyè lòt enstitisyon kote ke kounye a la se de kontra ke n ap fè. Men, ou konnen ke lè ou gen kontra avèk enstitisyon ki pa pèmanan. E kiyès ki sib nou, se fwaye yo. Pou 2026, n ap pral antre nan fwaye yo, paske kapasite de transfòmasyon nou ap ogmante disi fen 2025, kote ke sou mache a, an veux-tu, an vwala. Nou genyen yon gwo, nou gon filozofi nan enstitisyon an. Nou pa fè konkirans. Nou pwodui pou. Nou pa pwodui kont. Tout moun ki vle pwodui enpòte, konsome yo. N ap fè diferans lan avèk pwodiksyon lokal la. Pa egzanp, pou fè mayi, fò w plante. Plantè yo plante. Swa pou yo, swa pou nou. Kreyasyon danplwa. Pou rekòlte, fòk gon gwoup moun ki rekòlte li. Pou viv vann nou, fò genyen transpò. Lè l rive isi, nou gen 69 moun k ap travay nan transfòmasyon dirèk. Lè l fini, fò w fè anbalaj. Lè w fini, fò w al pote ale. Sa vle di chèn nan ke nou kreye a rann ke pwodui nou an e san tout pwodiksyon ke nou fè, nou pa ajoute ankenn adisyon chimik. Sa fè ke pwodui nou yo, o pwen de vi sante, lè w konsome yo, w ap konsome yon pwodui, m pa pral di biyo paske ou konnen fò genyen yon sètifikasyon, men nou ka di òganik. Nou devlope de patenarya avèk yon enstitisyon ki rele Chibas, ke agwonòm Gaël Pressoir ap dirije pou aspè syantifik yo. Nou devlope de patenarya avèk OR nan sid peyi a k ap ban nou de semans sètifye, kote may moulen ke nou ba w la, ou ka manje may moulen san w pa ajoute anyen ladan, ou p ap gen yon pwoblèm sou kesyon nitrisyon. Paske mayi a se yon mayi ki genyen, ki gon kòd jenetik, m kwè QSM, yon bagay konsa, kote ke nou si ke w ap manje yon pwodui ki genyen rijidite pa rapò a nòm de pwodiksyon an. Ki fè ke lè w ap konsome pwodui nou, ou konsome tout yon enèji ladan. E se sa ki fè nou pa pwodui kont, nou pwodui pou. M tèlman kwè nan Ayiti, m te genyen 33 zan an 1995, paran m ban m rezidans, m di yon sèl kote m ka rezide sou latè, Ayiti. M pa pran l. Se pa m pran l m ale, epi m tounen non. M pa pran li. Sa vle di kwayans mwen an te la depi lontan. E nan fanmi nikleyè mwen, mwen sèl ki ayisyen. Yo tout natiralize. Sa vle di m kwè. M gen 2 gason. Ansanm ak madanm an. Nou pa aksepte yo rezide. E yo menm tou yo pa aksepte sa tou. Genyen manm nan fanmi an ki di mezanmi, si genyen yon ka, ka ap an Ayiti. Lè w nan lòt peyi ou pa mouri? Ou mouri. Se imen nou ye. M ap mouri la. M kwè li posib. E sa k fè m kwè, kote kwayans lan m vin e danble menm, se nan Kitanago. Si Ayisyen ka met ansanm yo, youn pa gen enterè nan Kitanago, yo mete ansanm, yo fè li, sè ke yo kwè. E jodi a yo pwouve m atravè envestisman ke yo fè isi a la. Ayiti ap soti kote l ye a, men se pa nan swè. Gen anpil moun ki di, a, yon jou Ayiti gen pou bon. Y ay priye, oubyen y ay jete dlo. Peyi pa chanje konsa. Ni nan priye, ni nan jete dlo. Se nan aksyon. Si se dlo w ay jete, Ayiti fèk kòmanse kote l ye la. Si se nan priye w ale, Ayiti fèk kòmanse kote l ye la. Siksè yon nasyon se nan travay ke li ye. Nan kreye lide, nan transfòme. Se la pou chanje yon sosyete. E wè, a chak moman m ap pale, m di nasyon, m pa di pèp. Nasyon pi wo ke pèp. Swè, m fèmen telefòn nan m chak 31 desanm. Pou pèsòn moun pa di, m swete ane sa, depi 31 desanm m fèmen telefòn nan. Tout moun ki byen ansanm avè m konn sa. M p ap pran swè nan men kikeswa moun. M ap pran aksyon nan men moun. Egzanp, m di, m vle, avèk enjenyè Alix Saint-Front, nou vle transfòme mayi, moun di, men kòman yo priye. Se pa ofrann non, yo fè. Se pa don yo fè non, yo envesti tout moun ap gen enterè sou lajan yo mete. M t aprann yon bagay de yon nèg yo rele Jean Paul Pougala. Li di, lè w nan sitiyasyon kote w ap resevwa, ou wè, paske w pi ba, ou wè tout degou moun k ap ba w la, nan figi li, lè l ap ba w, jan l ap gade w. Misye se yon nèg ki te yon chan.